Ou pa ka kretyen pou pa anvi la parole de Dieu. Konbyen fwa ou li Bib ou pa semèn? Konbyen fwa ou li Bib ou? Gen nan nou la ki pa janm manyen Bib nan non. Bon, gen moun ki li tèt pa janm li Bib non. Gen lidè ki li Bib lè l pral preche. L ap chèche yon vèsè pou sèvitè yo. L ap chèche yon tèks pou fidèl yo. Men li menm, li pa nan li Bib, li gentan rive deja. Men dirijan pa janm li Bib yon jou non, nan vi l non. Men depi l jou fò l gen megabay pou l fè TikTok, pou l fè WhatsApp, pou l fè Facebook. Pa janm li Bib. W ap gad di w fè moun leve, ponpe, danse, ou pa pral nan syèl. Amwenske w repanti. Paske w pa nouri. Lè nou vin gen yon legliz fini, yon legliz kaka, yon legliz briganday, paske w gen yon legliz san Bib. Yon legliz kote moun pa swaf lapawòl de Dye. Nan yon legliz an sante, kote w t ap wè pifò moun la ti kanè yo nan men yo, ap pran nòt. Wè moun la wè ka ti kanè. Si m chèche la, mwen non senk moun. Bon, gen moun si m te fè legliz la san preche, yo t ap di ala pastè bon pastè mesye. Nou poko fini, nou voye nou tounen. Sa pa t ap bon konsa? E mwen mwen non.